Wi, pa. Oh. Men pa, ou manyen anpil tou, pa. Ou manyen anpil tou, pa. Ki pa pran sa, e bon, ou pa pran sa. Pa, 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 mèsi, pa, pa. Ou vin deranje mwen ak ou fè m al pran kòb mwen la. Ou konn sa m ta fè w la? Ta. Repete sa w te di ankò, pastè. Mwen di w Jezi Kris ap vini, li pa lwen pou retounen. Asepte Kris pou w kapab sove. Paske la. Ki bò Jezi Kris ap vini an? Lakay ou oubyen lakay mwen? L ap vini, l ap vini pou nou tout repanti. Konpè, sa pastè ap di nou la? Èske pastè modi sa yo? Retire l nan djòl li, pa konpè. Pastè, pastè m di w fè respè w wi. Non, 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 nou pa nan goumen, nou pa nan goumen, paske se pawòl Bondye k ap preche. Pastè, di m ou menm kiyès ou ye? Èske se yon zanj de limyè w ye oubyen se yon zanj de fènwa? Mwen menm se Bondye ki voye m pou m preche w levanjil. Bondye voye w? Wi, Bondye voye m preche w la bòn nouvèl. Paske Jezi Kris pa lwen pou retounen. Bondye voye w? Wi. Ki kote Bondye voye w la? Bondye voye m pou m preche nou la bòn nouvèl la. Ki kote w wè? Ki moun li voye w preche li menm? Nou menm frè, frè m ak sè m yo. Konpè twò pale anpil. Ou se frè w? Fann djòl li. Wi, ou se frè m, ou se frè m ou ye. Non, non, li pa frè w. Ou se frè m ou ye. Non. Ou se frè m. Ou vle m fann bèk ou? Non, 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 pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Paske nou se frè. E sa Labib di. Èske ou vle m fann bèk ou? Pa fè sa, ou dwe respekte. Konpè. Yon moun k ap preche w la. Pete figi l. Mesye o! Men ou menm pastè. Oh, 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 konpè, sa k ap pase konsa? Konpè, kanpe, kanpe, kanpe. Kote w te ye la, konpè? Kote w te ye la, kote w te ye la? Ki maladi w la? Ou wè kote m soti la? Kote w soti? M wè bgy ansyen moun yo nèt. Ou menm wi. Tout nèt, nèt, nèt. Konpè, konpè, lè m t ap pale w la, m di w mwen m te levanjil, m chite. Men konpè, pa voye kou sou pastè a konsa. Konpè. Fò w konn gen yon Bondye nan syèl la, konpè. Se konsa lanfè te di. Jan l ye. Woo, dife tout lajounen. Mezanmi konpè. Konpè, jis kounye m pako nan bon sans mwen menm. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Konpè, kanpe, kanpe. M pa ka kanpe. Sa w genyen menm? Konpè, lè m di w sa, m di w m pa t konn se konsa lanfè te di non. Konpè, m toujou pale w wi. M toujou di w. Konpè, pa manyen, bon, bon, kanpe la. Pa manyen. Konpè, vin monchè. Pa manyen. Se konpè m ye, fò m pale avè w. Konpè. Konsa ou menm ou ban m konsèy. Konpè. Pou m al goumen ak pastè a. M te ba w konsèy, men pa manje l te ye. Mesye o. Tande. Ou wè Jezi? Wi. Ou pa respekte Jezi. Ki koulè w wè l? W ap pran yon dènye dimansyon. Lè w al nan lanfè, ou p ap tounen ankò non. Ebyen konpè, m te di w sa. M wè gen yon bann moun t ap kriye. Ou konn gran papa m ki t al anvan m nan. Lè m rive, m wè misye te. Ou konn papa w? Wi. Ebyen konpè w te mouri. Konpè, konpè ou mouri. Bon, m pa wè non. Fè yo klè konpè. Mezanmi konpè, ou mouri, ou mouri. Ebyen, konpè. Konpè. Ale. Ale. M ale. Lè m rive m a fè ti nonm mwen anba chimen. Enben ale, ale konpè. Ok. Gade yon lanfè. Ok. Lè m preche ti nonm mwen an pi. Lekran. Ala menm pyès moun pa wè devan m, grangou la, bon, grangou ap pete fyèl mwen, bon, pa pyès moun devan m la, peyi a blanch la. Gade yon bèl bebe k ap vin jwenn mwen la mesye. Ti cheri, bonswa. Bonswa. Silvouplè, silvouplè, kote bòs mwen an la? Mwen menm, se Maganagwa m rete. Cheri, ban m mande w, ou ka fè yon ti kanpe, m kapab fè yon ti dyalòg avè w? Ah, m pa nan ti grenn non, m gen pitit. Ou gen pitit cheri, bon, jodi an, m twouve se yon bèl desizyon e yon bèl fi m voye pou devan m nan la, bon. M ta renmen kanpe pou m ta kapab fè kèk ti blag ansanm avè w, kèk ti dyalòg. Poutèt depi maten m la, m t ap tann yon patizan, m pa wè patizan. M bèl, m pa bèl pou ou. M pa bezwen ti bredjenn, m gen pitit. Ou pa bezwen tankou nan tout bagay sa yo. Ou p ap ka ede m? M ka ede w poutèt jodi an ou pa konn ki jou ki pou mwen ak ki jou ki pa pou mwen an, paske jounen jodi a m pwofite jwenn tan. Gade yon bèl ti pitit tankou w, ou kanpe w ap pale avè nèg bal dejwe k ap viv sa yo. Ah, ti granmoun, sot kò w la, ti granmoun, sot kò w la. Ah, monchè, kite sa. Mezanmi. Ti granmoun, sot kò w la. Madmwazèl, ou konn sa k pase, w ap bay dejwe sa a, nèg sa yo, move zak y ap mennen nan seksyon an, se ou menm ke pou vin kòm, yo ka kidnape w wi. Sot kò w la, ti granmoun, sot kò w la, ti granmoun, sot kò w la. Cheri, ann ale, tande, ann ale, ann ale. Ti granmoun sa pase ankò, bon m ap fè ti granmoun nan wè. M ap fè w wè. M ap fè ti granmoun nan wè, poutèt sa fè m ap fè ti granmoun nan wè, ti granmoun nan despekte m, li despekte lavi m monchè. Jènjan nan kou m, avè yon granmoun pou jèn fi a wè li menm pou l pran. Fi a vle. Ii, alon lavi mesye. An nou fon ti kanpe la, nou fon ti kanpe la. Paske sa m gen nan kè m nan cheri fòk m di w li. Ou se yon fanm depi m wè w, m santi nanm mwen ap vole tankou se de ti papiyon kontre len ap vole sou lòt. Ey, m gen pitit. Fò w ka ede mande pitit mwen yo. Cheri, se avè w m ap koze, m pa pale w de pitit. M gon amou nesesyèl pou ou. Men fò w ta di m ke si w ban m yon dènye mo, m ap santi ke m pran yon ti pasyans kanmenm pou m fè yon ti, pou m bwè yon ti dlo cho kanmenm. M gon pitit ki rele Dalandi. Fò w ka ede m a Dalandi. Dalandi. Si. Men cheri, sa avè w m ap koze. Mwen, se mwen papa pitit ou a. On sèl pitit m konnen m genyen, li rele Ti Okap. Anbyen, si w pa ka okipe m avèk pitit la, ou p ap ka avè m, m p ap ka rete avè w. M p ap ka avè w? Non. Anben cheri, nou pa de mon plezi. M al poste. O, a m byen poste si w wè sa. Sa fanm sa a konprann la? Li genlè konnen l ap vin bon sou mwen e m byen renmen fanm nan. Alon fanm mesye, bèl boul fanm. Li gen pitit. E se mwen, e mwen papa pitit li? Oh oh. Di m kilè w ap vini, di m kilè chagren m ap fini, di m kilè w ap vini, mwen ta vle w retounen, di m kilè w ap vini, di m. Mesye, depi maten m sou plas la la, kote timoun yo menm? Depi maten m sou plas la m ap tann yo, m pa konn kote y ale, e yo konnen, yo konnen m ap tann yo sou plas la. Poukisa yo fè m sa? E yo konnen kisa m ka fè yo. Dalandi menm, se li menm menm ki pi rèd la. Mwen konn sa m ap fè li. Gad de tèks. Kot timoun yo? Depi maten mwen la, e yo konnen m ap tann yo la. Poukisa yo fè m sa? Poukisa yo fè m sa menm? Bonswa. Mèsi. Bonswa. Mèsi. Bon, ki kote yo te ye la? Chita non, chita non. Bon, gade. Depi maten m sou plas la la, e pa vre? M ap tann nou. E nou konnen m gen randevou avèk nou. Ou wè nou menm, m mete w lekòl, ou menm, m mete w lekòl, ou fin al lekòl, ou fin al lekòl, ou nan inivèsite kounye a, e pa vre? Wi. Epi lè m pale se ou tande w. Depi maten m ap tann ou la, e pa vre? Wi, papa. Ou menm Dalandi. Wi, tonton. Kote w te ye? M t ap fè ti flannè la. Ou t ap fè ti flannè. M dakò avèk nou, n ap fè ti flannè. M dakò. Ban m di w yon pawòl, tonton. Ok. Lè w mete yon chemiz mov epi gon kravat wouj nan kou. Oh! Ki kote w rive la, Dalandi? Hein? Di m ki kote w rive la? Non, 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 tonton, non, non, tonton. Ok, ok, ok. Men w pa sipoze rive la. Yeah. Bon. Lavi a gon bagay ladan l. Gen yon pati jenn ti mesye ki nan wout la. Ti mesye sa yo, yo pa konn anyen depi yo jwenn ou. Sa yo bezwen an, ou tande yo ba w mezi bèl pawòl ki genyen. Tande? M ap pale avè w tou wi. Mezi bèl pawòl ki genyen, yo ba w tout nèt. Ou wè lè m te renmen a manman w? Lè m te mezi m te jwenn manman w, m pa t ka jwenn li. M pran lwen m vin pre, m pran lwen m vin pre. Jiskaske m leve, depi m fin fè manman w konsa, m fin avè l. Ou tande? Enben, se sa, se sa jenn mesye yo bezwen nan men w. Yo pa bezwen anyen nan men w ankò. M pa di nou pou nou pa vin sou plas la, fè ti flannen, mache, m mèt pat la, nou ka vini. Men pou nou vini, fòk nou fè wòl nou. Wi, men papi, nou pa ka fè tout tan chita lakay nou. Non, m pa di chita lakay. Fò nou pran ti van tou. Men nou chita pa jodi m ap tann nou, fòk nou di ki kote nou te ye la lendi. Nou te nan, nou t ap fè ti flannen la sou plas la. Nou t ap fè ti flannen sou. Èske se nou menm sèl? Non, nou de a. Nou de a. Pa gen lòt moun avèk nou? Non, nou de a sèl. Ou di pa gen lòt moun avèk nou? Non, pa gen lòt moun avèk nou. Gade, kounye a ou gen 18 an. Se pa vre? Wi. Ou gen 18 an. Malè, w ap fè fè malè. Epi gade ti gason mwen menm avèk perik la. W ap wè se nou menm ki gen kontwòl tout la. Epi gade piti ou mèt ban m respè. Ou mèt ban m respè. Si w bezwen fè hit, tcheke makaye w, tcheke makreyon. Si w bezwen fè hit, tcheke makaye w, tcheke makreyon. Si w bezwen fè hit, tcheke makaye w, tcheke makreyon, tcheke mak lajan w, m pral fè w fè hit. Si w bezwen fè hit, tcheke makaye w, tcheke makreyon. Si w bezwen fè hit, tcheke makaye w, tcheke makreyon. Si w bezwen fè hit, tcheke makaye w, tcheke makreyon. M pa wè w la, se granmoun nèt nan bwè a, granmoun nèt nan bwè a. E vre? Sa k gen menm, m pa wè w menm non. Ah, ou konnen nèg poze epi a, ou konnen se bagay konsa. Tèt chaje, m gen lontan m ap mande pou ou la, poutèt m pase anlè a. M pase nan yon lòt baz ankò m pa wè w. Monchè, oh, gade, gade pè a fin granmoun nèt mesye. Granmoun nèt ye, granmoun nèt ye, granmoun gason. Pou yon kote w vin la, m bezwen konn yon bagay. Ok, ou konnen pitit gason la toujou pou ou, pè a. Ou konnen pitit gason. Gon ti fanm m ap koze ki rete bò anba. Kontra manzè. Go, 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 talè, talè, kiyès li ye? M konn yon sexy anba, epi nou gon lòt gwo. Non, e bon sexy. Ou konn, ou rekonèt gwo a? Yon gwo gwo, yon gwo bouda. Klè. Gwo bouda, gwo bouda. Wè. E, piga majonnen m non. Wè. Egzakteman. Ou pa, ou menm, ou depi lontan ou toujou konn Bon, bon, m konn moun gwo bouda, monchè. Wè. Ou pa konn ka fè yon plat. Ay, on fanm, e, vini, ban m di w, fanm sa, frè m, se on fanm, wè fanm sa, depi w gen fanm sa nan men w, se bagay malè nèt wi. Men, lè m kòmanse koze a fanm nan, fanm nan rive nan yon mwatye ansanm avè m. Ou bon? Se pa bon ankò, fanm nan lage m nan tèt chaje, m anvayi. Ki a tèlman lage bagay la ba ou? Oh, e pa bagay, m pral esplike w, ou menm ka sezi, ou ban m esplikasyon. Mesye, ou dòmi nan bagay sa? Ah, w ap pase m nan betiz. Wi. Lè m kontre a fanm nan. Lè li fin poze manzè kesyon, m di m renmen l bagay sa, manzè fè m konnen. O wi, m gen de pitit. Wi, l gen de. Lè m te ka okipe l, menm jan mari l te ka okipe manzè a. Menm jan mari l te ka okipe l. Ou fò w korije granmoun nan, ou konn. Ok, non, ok, ban m di w yon bagay. Wè fi a, lè w pral kotize fi a, premye sa w fè, w ap tande m, paske m konnen ou gen yon pakèt bagay ou konnen ke mwen m pa konnen. Men nan, ok, men nan tan kounye a n ap viv. Mwen renmen fè ti blag avè w anba bwa yo. Ok, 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 m konn sa. Paske papa m di m sa, w se yon nèg ki te gen pawòl anpil. Ok, ban m di w. Wè granmoun sa yo, moun sa yo, men kòman yo ye. Paske ou konn lontan, lontan, bagay kounye a yo avèk lontan, lontan pa menm. Ou wè kounye a la, lè w renmen yon fi, li gen pitit, men sa pou w fè. Ou sipoze apresye pitit li a anpil. Toujou demoutre l ou kapab ede timoun li an. Epi, lè w fèk kwaze ansanm avè l, pa kouri demoutre l ke ou sou li twòp. Ou konprann? Lè w wè. Sa m sot di l la, m mal reponn li. Poutèt lè l di m sa, m reponn manzè. M gen yon sèl pitit gason m gen, li rele Ti Woka. Non, monchè, ou mal di l. Ou pa sipoze di sa granmoun nan sa. M anvayi, sa k fè l di m lale a? Ou pa sipoze di granmoun nan sa. Ou wè Angli sa, epi w te di l ou gen yon pitit. Ou te sipoze di l ou gon pitit, pitit lan la, bon kounye a la e pati li al pati la, ou pap rete pap gen timoun sou kont ou. Pito w te di l yon ti pawòl konsa menm sèlman. Tan ke ou te di l ou te gon sèl pitit. Ou wè kounye a ou konn sa ou vle di l la? Sa vle di ou gon sèl pitit, ou pa ka okipe lòt menm pitit la twòp pou ou pa ka okipe. Men sa w vle di. Wi. M anvayi. Anben, mwen di mèsi pou konsèy la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Wè, m toujou la, w ap toujou jwenn mwen, m ap toujou ba w konsèy. Epi m garanti w, depi m ansanm avè w, w ap gen granmoun. W ap gen fi a nan men w. Bondye ap pwoteje w. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Ebyen ok, m te la, m te vle pase. Ay, mwen t ap vin ap panse vòlè paske telefòn se yon telefòn m achte byen chè. M sot nèt anba la, m pase chache w nan kanton an. M rive la, m pa wè w. Nèg yo ap pede vòlè telefòn nan zòn nan, yo sa. Ebyen m ap tou ale tou, yon fwa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Yon lòt fwa, m ap tann ou. Ok. Gad jan m tiye pitit mwen. Gad kòchon chay m rale mete sou do m. Gad jan m achte lavi mwen. Pou jalouzi gade jan m kraze vi mwen. Yeah, tiye pitit mwen, m rayi tèt mwen. M ajenou nan pye w, padon m ap mande w. Tiye pitit mwen, m rayi vi mwen. M ajenou nan pye w, padon m ap mande w, bebe. M tiye pitit mwen, m rayi tèt mwen. M ajenou nan pye w, padon m ap mande w, bebe. Mwen menm kounya m regrèt, paske m pa ka viv san ou.